Tout sa ou dwe konnen avan match FC Valence fas a ekip FC Barcelone nan, nan 12èm joune Liga Espanyòl la, samdi 29 oktòb la kote de 3 zè boul PM. Ebyen, sou 43 rankont depi an 2003, ebyen n ap fè w konnen ekip FC Barcelone nan li menm, li bat ekip Valence 23 fwa e yo fè 13 match nil. Ekip Barcelone nan li menm li pèdi 7 fwa devan ekip Valence lan depi an 2003 pou rive an 2021. Ebyen n ap fè w konnen ekip FC Barcelone nan li menm li jwenn chemen filè a e pandan 90 fwa. Ekip Valence lan li menm li twouve chemen filè a pandan 45 fwa. Sa vle di ekip FC Barcelone nan make yon afè de 90 gòl sou ekip Valence lan. Ekip Valence lan li menm li make yon afè de 45 gòl. Lis Xavi li menm li konvoke pou match fas a ekip Valence lan, ebyen se Marc-André ter Stegen, Bellerin, Piqué, Sergio Busquets, Dembélé, Pedri, Lewandowski, Ansu Fati, Ferran, Marcos, Jordi Alba, Kessié, De Jong, Raphinha, Koundé, Eric, Pena, Balde, Gavi, Torre epi Tenas. Klasman Liga, ekip FC Barcelone nan li menm li plase an dezyèm pozisyon kote li genyen 28 pwen, li make 28 gòl, li ankese 4 grenn gòl sèlman, li fè 9 viktwa, yon match nil epi li pèdi yon match. Tandiske ekip Valence la li menm li retwouve l nan nevyèm plas la kote li gen yon afè de 15 pwen sèlman, li fè 18 gòl, li ankese a 13 grenn gòl. Ebyen n ap fè w konnen ekip FC Barcelone nan li menm konpozisyon pwobab li kapab kanpe nan yon sistèm de 4-3-3 kote l ap genyen anba gòl la Marc-André ter Stegen, 4 defansè yo se pral Alex Balde, Eric Garcia, Jules Koundé, Hector Bellerin. Nan mitan tèren an pral genyen Pedri, Sergio Busquets, Gavi, devan se pral Dembélé, Lewandowski epi Fati. Ou menm ki poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch notifikasyon an.